misye manke frape m menn ap. Yo, Kelis nan karaktè radòt ou a menn. Enbesil, ou pa wè sa ki ekri dèyè l? Apiye pi mal. Idyo. Vakabon, fout afè ou tou. Kote w pran kou a kite la tande. Oh, eskize mwen sa. Eskize. Machann, vann mwen bagay. Machann. Wi. Sa w gen la pou w vann? M gen yon pil bon bagay la wi, sa w vle wi mesye? M di w vann mwen bagay glase. Men di m sa w vle a mesye. Bon, ok, ban m sa ki chè a. Mesye. Oh, sa w gen la? Men w achte, ou sipoze peye m mesye. Bon, m poko menm fin bwè bagay la. A kliyan va nan bagay sa mezanmi. Ou achte tou peye. E sa, e konsa wi. Ayisyen nou akrèk. Nou akrèk pou lajan sa fè nou pap janm avanse a wi. Ou wè lè mari nou zèze. Lè mwen te nan restoran, se si m vle peye. M fè tout tan m kage, mwen sa m sou la? M kage, e si m vle peye? Bon pa ni zèzè la la mesye. Ah! Sa talè, e, e, oh, yo, m ba lo baz. E la. Bon poutèt frekan w fè a, m pral fè w vann. E pran, pran, e. Kòb mwen? Ba misye ti kawòl mwen. Non, pa yon kawòl non mesye. Pran bagay glase. Yo, enben yo, m pa rete non. N ap ale G. Yeah. Yeah. Talè, gon bagay ki sot fèt la m pa konprann. Ou achte yon bagay pou bwè, ou pa peye m. Lòt la menm ou rele l vin pran yon bagay, ou pa peye l ni pou ou ni pou li. Epi w di m sa k ap fèt? Talè, sa se pou ou, sa se pou manman w ak papa w li ye, m pa konprann ou. W ap pede pale anpil. Pou kòb m gen la, ou pa gen presyon non, ou pa gen presyon. Eskize mwen sa. Eskize. Ba l machann. M ba yo kòb la. Tande, tande, m pa konprann. Kòman w pa wè kòb la? Kòman sa? M pa konprann ou. Genlè, genlè kote. Bon, kòman sa? Kòman sa? Genlè kisa? Kote, genlè m t ap sete m sa. Ou pa men fè bri machann. Li pa fè bri, li pa fè sa bon. Pou achte de bwa la poko menm. Pa fè, m pa konprann ou. Bon, bon, mesye, sa pa pwoblèm. Kisa k pa pwoblèm nan? M ka ba w adrès mwen, w a pase pran mwen. Talè, m pa konprann. Bòs! Bòs! M pa ka konprann yon bagay cheri, nou achte pou n vann, kareman li vin al achte de bagay bwè menm peye l poko peye yo menm, kounya l ap vin di m li pa wè kòb la, m pa konprann. M pa konprann. Mesye grenn misye k plen men l ki fè l ap achte kredi. Sanble sa gèlè sa e menm e sa, e sa. Tande bòs la, se gason a gason, m panse ou ka konprann mwen. M te vin ak kòb la vre. Se genlè pandan m ap siye tenis mwen e kòb la tonbe, men m vin avè l vre. Tande, m di konsa m ka ba l adrès mwen l a pase pran l. M pa kwè sa se yon pwoblèm. Adrès? Se depi w pil fatra ou pa di m ou rete wi. An Ayiti pa gen adrès. Sa w vle fè la? Vini m ba l ou.